Maten chè la ranse nan bon se mwen ranse ri man. Machann pate a pate an bay. Ah, man, pate a. Ou konn gen kòb? Non, man. Jwisè li, misye menm jan Ali Kenson wi. Achte n bezwen m achte pou nou la. Jwisè. Achte n bezwen m achte. Yo, pa janm di w bagay serye la non. Di w bagay serye, silteplè. Ou menm, di w bagay serye. Ou pa konnen m gen kòb? Ou pa konnen m gen kòb? M gen kat de kredi konn sa. Kat de kredi. Bwòdè m. Avan yè menn, konn ti fanm nan toujou ap pran gwòs ba li, pwason boukannen, pwason boukannen. M achte yon pwason pou 2500 goud pou li wi. Èdmi asyèt. Bèl orizon wi. Yo. Sa w nèg m ap ri la menn. Yo, m sonje lè Jezi menn. Yo, lè m avèk misye, lè misye ap fè mirak. Ou konprann non menn? Kot misye ap fè mirak, kòmsi lè misye ap pran de ti pwason, kòmsi li ba yon moun manje. M te la. Kòman sa? Ann pa panse a pil bèf sa yo k ap mouri an. Bèf ap mouri. Ah, sa tout klè wi. M di se gon pil bèf k ap mouri la tèt mwen klè. Peyi a pa gen manje pou yo mouri. Mizè. Ki sa k fè ap mouri? Peyi sa, jalouzi frè. Jalouzi. Ah, sa ap di la, jalouzi. Bèf ap fè jalouzi, kabrit pa ka pi chè pase yo, yo mouri yo toufe. Mèsi. Konbyen kòb kabrit vann? Mèsi frè m. Kòman kabrit vann? Ah, 3000 dola ameriken. Mèsi frè m. Ou konnen nan. E son e. Chita la depi maten ranse nan tèt moun, mwen son afè men. Ale.